Èske pa gon lè w te anvi pi, ou te anvi kòman? Èske pa gon lè m te anvi bon, bon. Pòpeng mwen. Pòpeng. Se sa m konn tande. Sa lè w al nan baz ou, ok, e, so. Christie pou byen di w alepòk, m pa kwè m te fokis de ou non. Paske nan moman. W ap kite l la ou pa kontinye nan jeu a non. Lè nèg ap bay manti mesye. E reyalizatè kite ti pati sa la ok. Kite kesyon w la papa. Ok wi kite l la. Mezanmi. Bila toujou. Konpa, Silans plato. Premye jounen nou te fè a. Wouyy! Lè yo t ap fè nou fè spò. Mezanmi, ey! Tout fanm yo devan nou menm nou dèyè. Mezanmi! Ou te di m gon jan pou. M met on bikini sou mwen, vant mwen plat antre nan do m, m kanpe menm ou menm Wilgo! Mezanmi, mwen, se Tyson. Konpa pase, konpa di, wouch, ti pitit. M te nan lavili. E nan bodyguard spesyal, konpa gon sèl anvi pran penn mwen. Lè te vin avèk e box, e chou, box, box. Woy, konpa di, wouch. E men show sa, a konbyen moun l ap fèt? Men Tyson avèk atis mechan ap kraze show a mezanmi. Bon mwen menm Tyson kote w te wè m m te di mezanmi. Ah m gen Men m ka pa sonje. Bon fanatik yo sa ka rive vre wi. Gen de bagay ou konn fin fè ou pa raple w non. Ou pa raple w memwa w. Men m sonje yon lè vre ou te pase devan m avè yon bikini vre. Ou te pase devan m avè yon men m pa raple m kisa m te di. M son bebe ou konprann m son bebe mwen mwen sèl bagay m pa abize m mete se bikini paske depi m mete l wap wè wap ou wè sexy a son flas queen ou konprann. Map gade gen bagay pa fè parèy. Non ebyen sa mwen pat vin nan show a la pou m nan tout bagay sa yo non. Oh non ti pati sa pa mete nan show a non reyalizatè ti pati kote map di pumping nan. Bon se show a kap fèt sa wap di la Christie? Kamera sou nou toujou wap di mezanmi fanatik yo. Ok silence plateau action. Wi konpa bon vag a kesyon an. Bon mezanmi nou rive nan fen show a la alò nou wè jan Christie sot vini poul koke short mwen la. Dieu merci, m pa konn si m byen. Anabelle di, humm, m santi m biza. Dimansyon menm di, cho biza. Non, tande, se pa, se e mwen. Chak moun gen pseudo. Yo pa, e pa mwen ki te di yo di sa non. Men m pran chak ti pawòl sa yo. M ap pran chak ti pawòl sa yo. Tankou ou menm, tankou pa egzanp, ki, tankou lè m poze yon kesyon sa w ap di. M son moun ki fèt tou biza, sètadi tout sa w ap di m deja pou mwen trè biza. M pa wè kisa w pral di m di pou ou, m p ap fè pseudo. Le plus grand show des shows. Oh, kòmsi m fè pwomosyon soda? Le plus grand show des shows. Ou ka ban m sa? Pa mal, ou bliye bag ou mont ou. Ah, e sa w fè pou mwen an show a? Non. Yo parèt? Men m p ap mete yo. Non men m pa ka, bon mesye, men imajine w chemiz lan kouvri la nèt, kote m pral mete l? Ok. Chris pa reponn kesyon an. Li te gentan reponn. Chris voye kaka. Li pa reponn a kesyon. Atis la m pa nan bagay sa, nou fin di yon bagay m pa nan retire anyen non papa. Fòk ou fè kote te Non, ok, n ap pran nan tab la. Ou ka di yon bagay ou pi menm si w wè nou. Konpa, pa tèlman voye mo a linèt tande. Ah ok pou. Ou ka mete l sou. Ok ok ok. Mesye, epi lè w ap reponn kesyon konpa yo, pa bliye ke w ap pale avèk. E fanatik yo. Wi. Sa se kamera w ap pale, se pa konpa ki enterese w la. M ap fè chè, men m konn mwen kòman m ap fè l. Kèt. Woww woww. Men, wouyy, m on ti jan, tèt mwen on ti jan anfle la. Monchè atò ye. Ok nou pral pati. Christoo. Wap di Christoo wi. Map pran tout wi. Ou te janm di non mwen. Kesyon yap vini ou poko dil non. Talè. M te dil. Ou gentan dil li reponn? Wi. Don't touch you. Don't touch me. Ou pa wè tèlman vit mwen sou sa. Wi ok konsa m te ye. Action. Ok Christine. Ah Pluviose monchè sa l ye la. Ou pa vle? Sa men kisa w ap fè la? Kisa w ap fè la? Li pral kraze show a. Se pi bèl choz, pi bèl bagay ki genyen nan sèks. M panse se sa k fè bote sèks tou e se sa tou ki fè bote lanmou. Lè moun nan aten ògasm l. Men sa vle di depi w fin vini don't touch me. Non depi w wè m ateri. Kanpe lwen. FDX. Moun pa vin sou ou. Non. Nè boule m pa bouch. Eeyy nou vini paw la diferan pitit mwen. Ou fin vini pou moun pa ka kole bò kote w. Non pa kole. Kòmsi se kòmsi m santi w konprann. Yon moun w ap sasiyèt mwen. Pa touche m menm, paske m ap ri e m p ap ka sipòte. Kòmsi m gon sansasyon ou ka rete kè m, pa mwen menm. Christie, sa vle di, mwen menm antanke gason, m pap ba w manti, nèg yo tèlman, gason tèlman file m deyò a, franchman m konn ap, m konn manyen devan m pou m wè si e pa yon chouchoun ki devan m. M pa ka konprann pou yon nèg gason vire tounen pou ap ekri m sou telefòn, pou ap di konpa m renmen fason w men m ta renmen bò kote w. Kòman w ta renmen bò kote m? Kòman w ta renmen bò kote m? On premye fason pou di w ta renmen bò kote m? Non, ta renmen bò kote a. Kounye a w ap ofri m yon pakèt bagay? Mesye sa m pa ladann non, m tou di nou sa tande mesye m pa ladann. Jan w frekan. Pase m sans inik. Wi, e konsa ye, m sans inik. Ou se sans inik. Ok. Wi, sa vle di pati anba m sans inik. Ok. Sa vle di se yon sèl kote l ka ale. Yon sèl bò. Ale m pa nan de, m pa nan de bò. Pou m, pou tankou m nan bò fi a, m nan bò gason, yon sèl. Ok, ou pa bizè. Non, ok. Nan sans sa, ou pa bizè. Wi, non m pa biza. Ok. Sa vle di m pè l. M pè l. Sa vle di mesye pou mwen pou m pandje, pou m ba yon gason ap defil fwa l. Wi. Christie, ban m di w byen. Èske ou menm, sa konn rive ou kouche ak fi parèy ou deja oubyen ou konn jwenn fi fè w pa de sa? Dènye bagay, dènye bagay k ap vin nan panse m se fè yon fanm avans, di l m renmen l oubyen like. Non, negatif. Men wi m jwenn sa. Ou jwenn fanm ki di w yo renmen w, yo ta renmen enjoy avè w. M jwenn sa anpil e m menm gen zanmi m ki sa. Ok. But ki aprè m vin konn yo sa men m pat konn yo sa. But otomatikman ou te gentan gen yon zanmitay. Yon amikal, yon zanmitay jan w di la avèk yon moun epi lè w vin aprann ke li gen yon preferans seksyèl diferan de pa w lan, but pa gen rezon pou gen diskriminasyon paske moi j'accepte tout le monde jan ke yo ye. Men m pa sa, m pa kwè m ap janm sa, m pa gen enpresyon sa. Pou mwen se ofanse la nati. Se contre nature, se tou pou mwen. Bon! Christie, nou gentan pale anpil la wi. E m santi tout tan m ap met kesyon nan bòl ou, w ap met nan bòl mwen. M ta renmen sot la wi, paske w fè m bizè, ou poko fini. On sèl kesyon m rete la, aprè sa ou menm, ou gen 2 kesyon pou al poze m. Ou gen 2 kesyon m ap poze w? Kesyon m vle? Wi. Ay. Men pa, pa, pa. Ah, pa di m anyen. Konprann, al pedale. Oh, jere m baz. Ok, m ap jere w paske. Afè pa mouye w, pa nou jwe ti feyton nou ansanm la. Pa wi, konprann, konprann. Wi. Christie, nan relasyon, gen anpil moun ki di m plis pale de relasyon, men m renmen l. M panse se sa k bizar nan show an. Mezanmi pitit. Se yon bagay ki diferan, se yon bagay ke ou chwazi fè ki pa gen anyen a vwa avèk petèt lòt show. Lòt show! Si m t al kopye lòt show, ou t ap tande yo t ap pale anpil pi rèd. Imajine w, jwè m nan m gade tout show yo nèt, kit li te sou YouTube oubyen li televize, m gade tout show paske m se yon fanatik. Tout sa k ap fèt ki bon, m se fanatik li. Like w ap fè show, ou gade tout show. M ap fè show, m pa fè m diferan. M pa konn poukisa men m twouve show sa se li k pi cho. Ou santi l cho? Ok pitit mwen, banm M ap transpire la. Christine, banm di w yon bagay. Dènye kesyon m gen pou m poze w la. Lè w ap fè lanmou, oubyen lè w ap fè bagay, oubyen lè w ap fè sèks, ki pòz prefere w? Epi ki andwa prefere w? Kèt, bon, ou kòmsi ou ret fokis sou fè bagay la. Wi, pase Christie, Sa biza. li diferan. Ou konprann? Li diferan. Ki pòz m pi renmen? Wi. M prefere di w ki pòz m pi rayi. Ki pòz m pi renmen? Pòz m pi rayi. Aye cho. Non, paske depi m di w sa m rayi a, ou m tou reponn sa m renmen. Ah, ok, ok, fanatik yo ap tou wè sa w renmen. Ok, ki pòz ou rayi? Bagay m pa renmen kòmsi w wè sa ke yo pran, kòmsi moun nan mete l tèt anba, li pike 2 pye l anlè, kenbe 2 pye l konsa, m pa konnen l. Kòman? Ou di? Tèt fi anba, 2 pye l anlè, nèg la kenbe on pye, on kwis nan men sa, on kwis nan men sa, epi l ap degaje l anba. Like, ou wè sa m vle di w la wi. Antouka fon kòmantè pou mwen fanatik yo di m ki pòz li ye pase m. Men wap bay sa non frè. Bon m pa konnen. Aprè sa, yo. Aprè sa w renmen tout nèt. M pa ka di m renmen tout paske wè si w ap pale de sèks, on seksològ, si l ap pran tan l pou l di w konbyen pòz ki genyen w ap wè l depase dan lè 30, dan lè 300 jiska bon m gon liv m t ap li sou pòz menm, on liv. E seksoloji bagay sa yo, but chaje pòz e genyen m pa menm konn egzistans yo, m pa menm konnen yo. Men nan ti sa nou menm nou aplike yo, gen anpil m renmen. Gen anpil ou renmen. Alò Christie, m poze w kesyon yo, m wè w jwe kwen avè m anpil wi. Ou smart anpil wi. Ou tou di. Antouka Christie, m fin poze w kesyon. Amen. Kounya la m santi w libere. Genlè mwen k cho kounya la. E pati pa m nan. Ou gen de kesyon pou poze m, pa plis. Alò. Ka poze w kesyon m vle. Wi, ou konnen, yo m te di w la, se afè pa m ou ye. Sa k ou pa gen la. Ou konprann? Sa vle di, pale avè m. Ou ban m pawòl pou m pa m se ke pawòl. M tèlman renmen w, wi. Wi, m wè sa, mwen menm tou. Ok. Ok, kounye a se moman pa m. Sa vle di, m sanse mwen prezantatris. Wi, wi. Se m k ok. E show li ye. Show li ye. Konpa, m gen de kesyon pou m poze w, se sa? M gen dwa a de kesyon. Wi, men depi m fin ba w repons lan, tande, depi m fin ba w repons lan, pa ensiste sou li non. Oh, sa misye ap di m la. Ok, ma première question. Pou ou Konpa, bon, kesyon m pou ou l pa premye anfèt, li pa lòt. Èske sa konn rive w deja pou w ap fè lanmou avèk madanm ou, paske tout moun konnen se mesye Konpa. Wi. W ap fè lanmou ak madanm ou, epi pandan w pran madanm ou nan feeling li ap pran bon, bon jan tòlpeng, epi w ap panse a yon lòt lady, sètadi ou di kèt, e nan fandjanm lady sa pou m te ye la. Kòmsi ou retire figi madanm ou, ou met figi lady ki nan tèt ou a, dans l'immédiat. Sa poko janm rive w? Ou pa ta lage l konsa, Christie. Gade w koze. Jan w lage l la pa bon. Men paske sa fèt! M mande w si sa poko janm rive w. Sa a se yon rimè. Sa vle di, pou m ap enjoy avèk madanm mwen epi pou yon lòt fi. Ou fè lanmou a madanm ou pou se yon lòt fi ki nan tèt ou, se avè l ou ta renmen ap pase moman sa w ap bay madanm ou an, se li menm, ou konprann? Paske gon bagay m konn tande yo di, gon jan medam yo ba w back chat lan, bouda yo fè fòm kè. M pa konn sa m pa ladan. Men bon m pa konn si m ladan, men imajine w ke madanm ou ap ba w yon bagay konsa epi w ap panse kèt si te dada Stéphanie, Se Dada anprann Josie. Majorie. Majorie, Katiana, Cassandra. Poukisa e non sa yo dwe itilize? M pa konnen. E moun sa yo ka pa di, bon m pa di l non. Bon, Christie pou m mete w klè, sa pa konn rive m. Sa pa konn, ah, sonje m te di w pa pèsiste m. Mwen fanatik yo, nou tou konprann, nou tou konprann Konpa, li di m pa pèsiste l. Sa di, men si m ba w repons ou al pèsiste m la, ou ka vin rann mwen yon ti jan timid. Sa vle di ou pral panse m nan manti. Non, autant que nou pèsiste, on est plus proche de la vérité. Puisque ou di m pa pèsiste, ok, dakò. Dezyèm kesyon, Konpa. Wi, ok, mèsi Jezi. Pa gon lè, m kwè nou ansanm depi 2015. Oh! Tande, ou di nou ansanm depi 2015? Non, se pa di n ap fonksyone ansanm, n ap travay ansanm. Ah, ok. Nou baz ansanm, nou team ansanm. Depi 2015, lors de peryòd tout moun konnen la dernière tentative Strong, ti tonton sa, Tayson, se te ekip la sa. M te rele Woodly nan Woodly m te rele nan. Woodly, moi même j'ai toujours été Chrissy, Tayson, ton, on l'ex, kisa sa m pa konnen. M pa konn non sa. Ok. Èske pa gon moman on lè, menm lè n te nan klèb la a Jabdèk, pa t gon lè kanmenm ou t anvi fè m on mechanste konsa, sètadi yon bagay kanmenm? Di m sa kounye a, ou mèt fè m konfyans la. Tande. E baz ou ye. Ou di si m pa t gen ide nan tèt mwen pou m te fè yon mechanste? Wi, kòmsi, lè m di mechanste a, e lè m konnen, e lè w ap pale a mesye marye, tout sa w ap pale avè yo kòmsi gen rapò avè w sur le plan sexuel, e mechanste wi, paske l deja gen mèt. Ok, ok. Pa gon bagay ou t anvi fè m menm konnen. Tankou alepòk. Ke ou kontinye, ou anvi fè m jiska mentnan. Eh! Brezil pran gòl. Se la, ou wè, m tou poze m de kesyon, ou fin poze m yon kesyon, ou foure yon lòt kesyon anndan kesyon. E pa vre, se toujou la menm kesyon. Non, m wè se nan plan n ap pran m. Se sou plan, wè, mezanmi, nou vle fin avè m. Non sèl kesyon, nou poze m menm 7 kesyon anndan yo. Non, se toujou la menm kesyon, m jis fokis sou sa ke m vle di an pou pa pase akote paske m konnen grenn 5 ou ye. Mesye Konpa se Beau garçon de l'année. Ok, beau garçon. Mawozo de l'année. Mawozo. E pa sèl pou ane sa m pran mawozo a non, depi ane pase wi m ap pran l. Depi ane pase, men m ap pale w depi 2015. 2015, se sa, la m bezwen rive avè w la. Lè m te nan Ajapdèk 2015, m gon ti foto m ap gade. Lè m ap gad ti foto sa, m di mesye o, lavi p ap di w non. Sa vle di nan moman an, m pa t menm konn kijan pou m gade yon fanm nan zye. Oh, konpa, w ap fè m avili. E pa kesyon! Pou byen di w, fanm te tou, lè m te nan Ajapdèk, tout moun te konn sa, medam yo te toujou apresye m, toujou renmen m. M ladan? Bon, ou p ap janm di m si w te ladan l. Non, kounye a se kesyon m nan pou w reponn konpa. Oh, kòman m ap fè konn si w te ladan l? Kòman w ap fè konn si w te ladan l? Pa kite m avili w. Men m konnen anpil nan nou, nou te vrèman apresye m. Epi pou tanperaman m tou, paske m se yon moun ki trè saj. M se yon moun ki trè cool, trè relax. Mwen ti kalite sa m gen nan mwen, m se yon moun ki pa renmen fache. Men depi w wè m fache, m chanje koulè. Fanatik yo, nou rann nou kont pòz kote konpa pase pou l reponn yon kesyon m poze l. Èske pa gon lè w t anvi pi, ou t anvi kòman? Ti mesye wouj. Èske pa gon lè m t anvi bon, bon. Pòpeng mwen. Pòpeng. Se sa m konn tande. Sa lè w al nan baz yo, ok, e, so. Christie pou byen di w alepòk, m pa kwè m te fokis de ou non. Paske nan moman. W ap kite l la, ou pa kontinye nan show a non. Lè nèg ap bay manti mesye. E reyalizatè kite ti pati sa la. Ok, kite kesyon w la. Konpa. Ok.